Si w pa prese, ann fè yon ti koze. Chita m ap gade w, sanble se tout bon bwa mare. Oh, sa jou klè nèt. Oh, oh. Fatige. Oh. Gen pwoblèm mesye. Yn jou klè nèt sou mwen mesye. Tèlman peyi sa pa fini nan. Tèlman peyi sa pa fini nan. Tini. Gwo mwa desanm, gwo mwa desanm ou leve. Pa jwenn anyen pou fè. Imajine w si m te gen yon bagay m t ap fè, m t ap leve a lè sa nan kabann. Lontan m te konn sanble ti kòb nan bwat sekrè pou mwen si m achte ti rad pou m mete sou mwen. Pa gen bagay sa ankò. Menm yon mizik nwèl, menm yon mizik nwèl non. Ou pa tande. Tèt chaje. Ou gen de men, ou gen de pye w. Lè kouche m pral oblije al lage kò pou m kouche ankò. Ou gen de men, ou gen de pye w ti jèn gason. Ta jwenn yon kote w degaje w. Pou leve bonè, ou pral degaje w pou fè ti kòb ou, pou met rad sou ou. Men mon kado pa ka fè manman w kado mesye. Ayayay. Epi w tande ti jèn nan sot an pwovens li vin nan do pou Pòtoprens. Avè m kwaze ti jèn nan l pa wè lòt kote non. L ap mande m pou Pòtoprens. Tèt chaje. Fò m leve wi m al tcheke de twa zanmi m. Mwen si a ban m yon ti pen m ta manje mwen menm mesye menm kafe. Tèt chaje mesye. Fin jou klè nèt mesye. Oh. Alon peyi mesye se Ayiti. Èske jou koulye ti fifi ap kou. Se tan ale tan pa tounen vre mesye. Gad kòman nèg yo fini a Pòtoprens mesye. Se woo. Gad kote m vin refijye m nan an pwovens. Oh, sa e pa Don Wendy? Oh, skandal. Sa e pa Don Wendy, mesye. A pase la menm. A gen la dò. Ou poko lage pye w toujou menm? Non, non, ki kote? Oh, oh. Bon, kounye a rèv tout ti jèn se fon bout paspò lage pye w peyi etranje. Peyi etranje? M pa ko gen vizyon ale, frè m. Adi. Non. Oh, kounye a rèv tout ti jèn yon sèl bagay, wi, papa. Monchè, m ap panse wi, m ap panse pou m lage m la wi, men jou a pa ko konfime non. Ah, monchè, mwen menm, m vin chita la, papa. M vin chita la, menm yon moun m pa ka jwenn menm pou pale avè m, papa. Sa bèl plezi m konnen k te konn gen Pòtoprens, menn. Kounye a m vin la, menn, menm yon moun m pa ka wè k ap pase pou pale avè m la, menn. E blòd, m p ap ba w manti, menn. Bon afè Nwèl la, e li k fè m pa ko lage. Monchè, pandan se tan w ap di Nwèl la la, papa, pou sa m konnen, lè tande fèt Nwèl konsa, menn, pou bèl plezi m konnen k gen Pòtoprens, menn, pou bèl plezi m konnen k te konn gen Pòtoprens, Channmas, menn, jan Channmas te konn bèl, menn, bèl dekorasyon, menn, timoun desann Channmas, menn, al boule 5, menn, al fè lakou. Se tan ale, tan pa tounen non, papa. Mwen p ap ba w manti, lè papa m ak manman m te konn mennen m Channmas, yo konn al Channmas avè m depi a 3 zè aprè midi, tout 10 zè diswa m Channmas, m ap pran bèl ti plezi m. Kounye a pa gen bagay sa yo ankò. Bon, se bon. Bon, sa k pi rèd la, frè m, moun pa ka al Channmas ankò. Bon, ni pa nan w konnen an, mize a menm. Kounye a e chan batay li tounen kounye a. Chan batay? Ah, pa gen Pòtoprens ankò non, frè m. Ah, yo fini wi, menn. Kisa? Pa gen Pòtoprens. Bon, wè kote m vin pran refij mwen la, menn. Yo, bagay yo tèlman fini, bagay yo tèlman ale, frè. O, kounye a, ou wè fèt Nwèl sa la, w ap rive Pòtoprens. Kòm pa gen Pòtoprens ankò tou. Ou p ap jwenn timoun k ap woule sèk, timoun pa desann Channmas, timoun pa fè lago kache, ou p ap jwenn timoun k ap limen epi detwal. Bon, kounye a, olye ke pou yo ta bay timoun yo dinamit, yo ba yo gwo zam, tiye ti frè yo, ti jèn parèy yo. Ah, Enben, Don Wendy, kot tradiksyon an menm? Ah, tout tradisyon nou yo fin ale, papa. Tout tradisyon nou yo fin ale. Ah, yo fin ale, menn. Mwen gen matant mwen ki mande pou m lage pye m la. M genlè pral pale avè l la pou m wè kòman m ka retire tèt mwen si pa gen tradiksyon. Kisa yon moun pral viv nan peyi sa la? Monchè, Bagay la rèd menn, bagay la tris menn. E lè w imajine w menn, ti machann pa ka moute Pòtoprens vin vann, ti madan Sara pa ka vin vann menn. Pòtay Leyogàn tounen dezè menn. E ou menm ki desizyon w menn? E la m vin reflechi wi frè. E la m vin reflechi, m vin gade kòm, m vin gade kisa panse ap pote m mwen menm. E m pap ba w manti, kilè sa m jwenn yon eleman k ap mande m ki kote Pòtoprens ye menm? Baz, ou wè nèg sa a ou di k ap mande kot Pòtoprens ye a frè? Se paske nèg la konnen lè w tande mwa desanm konsa frè, bèl fèt nwèl sa menn, e paske nèg la konnen ki pwogram ki konn gen Pòtoprens, ki bèl anbyans ki konn gen Pòtoprens. Vrèman santi m tris la wi. M ap mache lontan. Depi avanyè, m ap chache Pòtoprens, mwen pa ka jwenn li. E mwen kwaze a 3 nèg, yo di m Pòtoprens kraze. Mwen chonje dènye fwa mwen te soti Pòtoprens. Pòtoprens te bèl anpil. Mwen te moute sou Channmas. Te gen vi. Te gen anpil bèl vi sou Channmas. Pou nèg yo ap di m konsa Pòtoprens kraze. E fòk mwen jwenn Pòtoprens. Pi gwo rèv mwen, fòk mwen reviv Pòtoprens. Tradiksyon m yo pa ka rete ale konsa, si nèg, jan nèg yo ap di m nan. Fòk mwen jwenn Pòtoprens. A vle di pou bèl palè m nan mwen te konnen k te genyen an, pou l kraze. Si Pòtoprens kraze, bèl palè m nan kraze tou. Kounya la pa gen vi ditou. Sou Channmas mwen chonje m te konn sot lakay mwen nan lè minwi, m al sou Channmas, n ap bwè ti krèm, n ap kouri moute, kouri desann, sa k ap kouri sèk, sa k ap moute bekàn. Pa gen vi sa yo, kot ti jwèt nou yo? Pou nèg yo ap di m Pòtoprens kraze, e fòk mwen jwenn Pòtoprens kanmenm. Kote bèl plezi k te konn gen bò plas ponpye a? Pa genyen l. Sou plas papa Desalin, kote yo? Ti pwogram, te gen bèl ti pwogram ki te konn ap òganize sou Channmas la, pa gen vi sa yo. Mwen sonje lontan, te konn gen vi. Èske sa nèg yo di m nan, èske e vre? E fòk mwen jwenn Pòtoprens. Konsa tou si Pòtoprens kraze, pa gen Petyonvil tou? Pou jan m te konnen yo te konn ap di m Petyonvil bèl, te gen yon plas ki te rele plas Braye nan Petyonvil. Li kraze! Yo, lè w imajine w menn, depi w tande fèt Nwèl menn, se lè tout timoun lib, kè kontan, bèl plezi menn, granmoun kou timoun menn nan lari ap pran plezi. Kounye a menn, pa gen bagay sa yo ankò menn, bagay yo fini menn. Monchè! Tradisyon nou ale menn. Madi pase, mwen jwenn yon lepè. M ap pale a lepè a, m mande lepè a konbyen ane l gen, lepè a di m li gen 90 an. Li di m fanmi li, pitit li yo k lòt bò deja l te fè yo pati. Ah, yo p ap kite l Ayiti. Se papye y ap regle pou li, pou yo vin chèche l. M ka mande Bondye si l t ap viv Pòtoprens. Paske Pòtoprens fini. Pòtoprens fini, pa gen anyen Pòtoprens ankò. Bon, imajine w byen pou wè, yon lepè ki gen 90 an, kòman l pral viv nan peyi etranje? Konbyen tan l pral fè? Ak fredi sa a, ak fredi sa a k dèyè sa a vre. Bon, ou konn sa k pi bèl? Lontan, lè w tande nou gen Ayisyen k pati, lè w tande yo kòmanse granmoun, yo tounen bak Ayiti. Yo vin pran bon ti solèy yo, yo sot kò yo nan fredi a. Ou wè kounya? Pa gen bagay sa ankò dayè e Pòtoprens pou yo ta al pran refij yo, pou yo ta jwi ti rès vi yo yo rete a, bon pa gen sa ankò. Pòtoprens fini kounya pa gen sa ankò. Enben, ti jèn sa a m jwenn nan, eleman sa a k ap mande m pou Pòtoprens lan, piga e bat l ap bat. Zanmi m, se paske misye, li te konn abitye al Pòtoprens deja. Sa vle di l konn ki bon plezi ki genyen, sitou nan moman fèt Nwèl sa a menm. Lè w tande fèt Nwèl konsa frè, se pa anpil bèl plezi, anpil bèl pwogram, tout timoun lib. Ou jwenn timoun ap kouri agoch adwat, ap sote kòd, timoun ap fè lago kache, deli. Yow! Bèl plezi ki te konn, yow, bagay yo tèlman fini, menm palè nasyonal fè kòlè l ale frè. Tèt chaje. Tèt chaje. Yow, Bon. Pòtoprens fini. Pòtoprens, pa gen Pòtoprens ankò. Ou konn sa m pral fè la? Ou te wè jan Bisantnè te bèl? Wi. Pa gen. A? Ou konn sa m pral fè la? Aprè midi a lè m rive m fin benyen, m ap rele l, m ap pale avè l. Mwen pral mande yo kòman, kòm yo te gentan pale avè m, kòman y ap ka ede m pou m retire tèt mwen nan peyi tèt chaje sa. Baz, mwen menm, m p ap konseye yon moun pou l pa ale. Paske bagay yo fini. Tout tradisyon n te genyen yo tout fini. Si w wè palè nasyonal ka fè kòlè l ale, kiyès ki pa prale nan peyi sa? Haa tèt chaje. Si w di m palè nasyonal ale, e mwen menm? M pa vin fè wòch, m pa vin fè fè. Ki, ki. Bagay yo ale menn. Yow, m chita la yon bèl moman la baz. M chita yon bèl moman la menn. M ap chèche yon moun la pou ta vin fè yon ti chita avè m la, pou fè yon ti pale avè m, m pa ka jwenn. Yo, e pandan w ap parèt la. Bon, si w pa rele m la, m pa t ap menm wè si w ap pase la menm. La m vin gade, m vin gade m wè sa m ka fè la menn, kòman m ka panse a bagay yo menn. Ebyen m ap lage pye m wi menn. Kòm m vin jwenn ou la, m pa konnen. Yo, bagay yo rèd menn. M gen kote yon moun prale la menn, fò m lage pye m menn. M ap lage pye m, m p ap ka rete, m gen randevou m pral planifye a moun yo pou m konnen kisa m ap fè pou m retire tèt mwen. Enben, n ap pale. Sa depan de jan bagay yo tonbe pou ou. M ap ekri w sou Facebook, tande. Ake kounye a papa. Yeah man, m lage pye m la. Lage non papa, mwen m pral lage la tou. Se, oh mesye, yo fini a Pòtoprens wi. Ay, lavi sa, tan ale tan pa tounen vre. Pa gen yo ankò. E fòk mwen jwenn li. Fòk mwen jwenn Pòtoprens. E kenn moun pa bezwen ap vin di m o, Pòtoprens kraze. Fòk mwen jwenn Pòtoprens pou m reviv sa m te konn ap viv yo. Pou m reviv yo. Kot palè nou an yo. Kounye a la, gade yon Nwèl ki pral rive. Kounye a m nan wout mwen, m di fòk mwen jwenn Pòtoprens, m jwenn a 3 nèg yo di m Pòtoprens kraze. M pa okipe yo mwen, fòk pi gwo rèv mwen fòk mwen jwenn Pòtoprens. E m pa janm mete nan tèt mwen vre ke m p ap jwenn Pòtoprens. M pa kwè sa nèg yo di m nan Pòtoprens kraze vre non. Fòk m ale pou m jwenn Pòtoprens kanmenm. Fòk mwen jwenn Pòtoprens. Bon mwen menm, m ale mwen menm. Pòtoprens, pa gen lòt kote pou mwen la ke Pòtoprens. Pòtoprens tèt dwat. Yo di m gon fanfa, vyolonsèl mayestwo, fizi ap chante, refren Dolby Stereo. Pòtoprens, adye Bondye. Èske jou koulye, ti fifi ap kouche pou plat manje? Èske jou koulye, jenès la se yon fizi chaje?